Pou n di sa nou fè Dadou a, Dadou pa t fè nou anyen. E jiskaprezan, m p ap met men m nan dife pou nou. M ap kite lanati jije nou. E nou gen pou n moute live pou n avili tèt nou. Pou n avili tèt nou. Pou n di konsa Dadou pa t janm fè nou anyen. Dadou pa t janm fè nou anyen. Dadou pa t konn joure nou. Li pa t konn chèche anfas nou. Li pa t konn chèche nan diskisyon avè nou. Li pa t konn chèche fè zen ansanm avè nou. Tout afè Dadou se griyen dan. Tout afè Dadou se griyen dan. Se sa nou ka di. Se sa nou te ka di. Tout afè Dadou se griyen dan. M pa t janm konn fè nou anyen. Jiskaske nou ale nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Nou bay koze. Nou di koze. Nou fè koze. Nou envante, nou kreye koze. Nou nan kontak mwen, n ap screenshot kontak mwen, voye bay bòs, voye bay moun. Ou konprann? Ap pataje avèk moun. Pandan nou menm nou nan kontak mwen. N ap pran kontak mwen voye bay moun. Nou fè, nou fè, nou fè, nou fè, nou di, nou di, nou di, nou di. M rete nan silans mwen. M pa janm pale. M pa janm di anyen. M pa janm di anyen. N ap fè m. Nou kreye bòz, nou envante bòz, nou fin fè bòz nou apre sa nou kanpe nan bòz la, nou danse nan bòz la. Tèlman bòz la pa mache, bòz la, bòz la pa rive. Nou fin bat tanbou a nou danse l ankò nan TikTok. Nou ta, nou atake m tout kote. Nou frape m tout kote. Humm. Nou frape m tout kote. M pa janm di anyen. Moun ap di m fè silans bebe. M fè silans. Tout moun ki konn sa yo di m fè silans. M fè silans. Nou pa konn wè m nan zen. Nou pa konn wè m moute sou TikTok m ap fè zen. E menm lè yon moun ta moute li ta sal non m li ta di sa l vle de mwen menm, nou just wè m ret nan silans mwen e dan m m ap griyen. Nou pa janm wè m ap di betiz sou live. Nou pa janm wè m ap joure. Nou pa janm wè m ap di anyen. M rete nan silans mwen. Kisa m te fè nou? M pa t fè nou anyen. M pa t fè nou anyen. Kounye a nou tout fache, n ap rele m ti visye. O, m te panse Black. M di nou sa Black Dany pa bòs mwen. Men m di Black Dany, Black, Black, Black Diamond pa bòs mwen. E se pa pou Black Diamond m mete TRG nan non m. Se pou Jèm Bòbòt. Ok? Jèm Bòbòt se baz mwen, Jèm Bòbòt se zanmi m. Se pou sa m fè l. Men pa pou Black Diamond pou m ka jwenn kado nan men Black Diamond. Daprè sa nou di. E pa pou sa m fè l. E m sonje lè m te mete DRG nan non m nan, se jwe m t ap jwe avèk Jèm Bòbòt. Se anfas Jèm Bòbòt m ye m t ap jwe avè l. M di Timou an fò, bon Black Diamond pa t menm nan live la menm. M di Timou an fò, poutèt sa m ap mete non Timou an nan non m. O m te mete, m te mete, kòman, m te mete ti kabrit. Pa gen ti kabrit sou TikTok ankò. Tout team ti kabrit rantre kò yo. M chanje l mete yon lòt k ap fè aktyalite. Nenpòt sa k vini k ap fè aktyalite m ap mete l nan non m tou. M ka chanje l. Si e pou m bay love la, si e konsa m ka bay love la, m ap bay love la konsa. Ok m ap ba w love la konsa, m ap mete non w nan non m. Non team ou an m ap mete l nan non m. M fè l, m pa fè l tankou pou m resevwa kado an retou paske m konnen team ou an se si, team ou an se la, team ou an se lòt, team ou an se la. Oh yeah Black Diamond pa jwe pou Dadou, Black Diamond pa sesi, Black Diamond pa sela, Black Diamond. Non, Black Diamond pa boss mwen, li pa dwe m sa tou. Li pa boss mwen, li pa dwe m sa. On moun ka vini nan yon live, li voye yon kado pou ou, li pa dwe w sa. Ou konprann sa m di w la, li pa dwe w sa. Li fè l on tankou yon jès jenewozite, li fè l, li pa dwe w sa. E gen moun k ap di konsa, oh pataje live. Mwen m pa renmen pataje live mwen ansanm avèk moun paske m santi lè m ap plede pataje live la, m nwi moun nan. Ok? M nwi moun nan. Pou m chita la m ap voye live la bay moun m ap voye, m santi m nwi moun nan. M pa, moun nan pa dwe m, si moun nan vini li wè m nan live li voye, li voye kado, li voye kado. Men afè pou m ap plede chita pataje, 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 no. Yè lapè di konsa, oh Dadou menm on pistolè l pap voye sou mwen. M pa bòs lapè. Menm jan m di tapote a, m di tapote tou. Way pou m ap voye kado sou ou. Bon se sa k fè Dadou ap drive. E pa sa k fè Dadou ap drive. Maji fè Dadou ap drive. Ya! E pou ma, e maji k fèt. E maji k fèt paske anpil nan yo, sa, kote yo te wè, pa t gen moun te gen bòs pase m sou TikTok. Pat gen moun te gen bòs pase m sou TikTok. Ou konprann sa m di w lan? te gen bòs pase m sou TikTok. Kado m te konn ap fè sou TikTok pa t gen moun ki te konn fè yo. Pa t gen moun te konn resevwa kado pase m sou TikTok. Ebyen sa rive nou fè maji. Ya! Nou fè maji. M te konn sou live pou moun ap imilye m? No. M te konn sou live pou moun ap di konsa, oh Dadou pinisyon, tout pinisyon Dadou. Non. Nou fè maji. Pa di e paske Dadou pa voye kado bay moun. Non, nou fè maji. Nou konnen maji nou fè, nou fè maji. Nou fè maji. Chyen mastibe nan tchaka e pa pye chyen fouye nan tchaka e mastibe l mastibe. Nou fè maji. Sa vle di bagay la rive jiske la, li rive jiske la cheri a. Li rive jiske la. Li rive jiske la men ni. E pa foto m sa ye devan w bay bòkò. E pa foto m, foto Dadou, kisa m te fè nou m te gentan al kay bòkò pou mwen pou n al touye m nan? Kisa m te fè nou? Men ni. Kisa m te fè nou? Èske m te fè nou yon bagay ki mal? Èske m te fè yon bagay ki mal? Non, m pa t fè nou anyen. Men ni, men ni, foto m anchene, men ni. Kòman w fè jwenn foto sa? Kòman m fè jwenn menm jan w te ale, ou te ale ou t al pote l la konsa tou yo ka voye l ban mwen? Moun nan di son montaj. Kòman w di son montaj? Men ni. On montaj sa ye? On montaj? On montaj? Moutre m montaj la. Moutre m kot montaj la ye a. E montaj. Poutèt kisa yon senp bòs k ap sipote m. E mwen menm, e bòs la te di m konsa m pa inik moun li voye plis kado ban mwen sou TikTok. Bòs la te di m sa. Li te di Dadou ou pa inik moun m voye kado sou li sou TikTok non. E ou pa moun m voye plis kado ba li sou TikTok. Pandansetan m t ap mouri pou li. M t ap mouri pou li. Ya, m t ap mouri pou li. M t ap mouri pou li poutèt kisa? Poutèt kado TikTok. Nou vle detwi yon moun. Nou vle touye yon moun. Nou pale moun nan mal. Gade avan yè la nèg rizot la nou fè ke li fè depresyon paske l ap pale verite. Nou mèt touye m. Paske l ap pale verite. Nou mèt, kòm nou te deja pa t vle jwe avè m, nou mèt pa vle, nou mèt pa jwe ansanm avè m ankò. Kòm nou te deja pa t vle chita sou menm teren avè m, nou mèt pa fè l ankò. Nou mèt pa fè l ankò. Nou mèt pa fè l ankò. Nou pa bezwen fè l ankò. Bann trèt, bann mechan. Grenn kado fè nou fou. Grenn kado nan TikTok fè nou fou. Fè nou ap detwi lòt moun. Fè nou ap detwi moun parèy nou. Hein? Pandan se nan moun nan. Ou konn sa k bèl la se ke nou vin jwenn moun nan la. Nou vin jwenn moun nan la. Moun nan la avan nou. Nou vini pou nou detwi l. Nou vini pou nou detwi l. Triangle chéri, nou vini pou nou detwi l. Bann mechan. Ebyen yon jou lanati ap jije ansanm avè nou. Moun ap di m konsa, oh kite TikTok bay. M pap kite TikTok pou pyès moun. Bon yo mèt touye m nan TikTok. M gen TikTok mwen depi an 2019. Depi an 2019 m gen account TikTok mwen. Bon yo mèt touye m pou li. Bon map mouri pou TikTok. Map mouri pou paj mwen an. Nou mèt touye m pou li. Nou tout vin jwenn mwen la. M gen lontan. Humm. M gen lontan. Nou mèt di sa nou vle, nou mèt fè sa nou vle. M pap kite l pou nou. Bon nou mèt touye m pou li. Nou mèt manje m pou li. Ke lè m sot nan live la la m sot tonbe ankò. Bon sèt fwa si m pa bezwen leve. Paske premye tonbe m te tonbe a se reyanime. Moun ki enfimyè, ki doktè anba live la ap konnen. Reyanimasyon, lè yo reyanime w pou yo ponpe kè a pou ou ka revini. Se sa yo te fè m lè m te premye tonbe a. Nou mèt fè m sèt fwa si pou yo ponpe m pou m pa leve. Fè l konsa. Refè l ankò. Bann mechan. Lanati gen pou l jije ansanm avè nou. Mph. Lanati gen pou l jije ansanm avè nou. Ya. Lanati gen pou l jije ansanm avè nou. Antouka m al nan peyi moun. Ah m ap toujou di yon moun. Bòs la granmoun. Romero thank you. Bòs la granmoun. Li voye kado l kote l vle. Ok. Li voye kado l kote l vle. Jounen jodi a mwen menm Dadou m pa jwenn kado nan TikTok ankò. M pa gen pou m plenyen. Ou konprann sa m di w lan? M pa gen pou m joure bòs. Ok. Yè m al nan yon challenge. Ok m imilye. M pa gen pwoblèm. Gen sa nan vi a. Gen sa nan vi a, nou gentan ap pale, nap di sesi e paske m pa voye kado ki fè m pa jwenn kado. No! Gen sa nan vi a. Ok? Lè m te konn jwenn nan tou, m te konn jwenn avèk kè ouvri, m te konn jwenn avèk kè kontan. Nou konprann sa m di w la? E avèk lanmou yo te konn fè l, yo pa chwazi fè l ankò. M pa gen pou m di yo anyen. M pa gen pou m joure yo, m pa gen pou m sesi, pou m dezabòne avè yo, pou m bloke yo sou WhatsApp. Poum poum fè tout bagay pou mal di konsa oh ou te nan live la ou te sesi ou pat sela ou pat selòt ou pat no m pa gen poum fè sa paske yo pa dwem sa. James thank you bebe yo pa dwem sa se si yo vle yo granmoun yo voye kado kote yo vle yo sipòte moun yo vle yo sipòte moun yo vle. M pa pèdi popilarite m cheri. M gen 1 milyon followers sou paj mwen. M gen 1 milyon followers sou paj Dadou, Dadou, Dadou 0, Dadou 03, Dadou la charmante. Ok? M gen 1 milyon followers. Jiska prezan la depi m lage yon video li mache. Sa e paj backup mwen. M ka pèdi vizibilite m nan tapote. Men m ap toujou rete Dadou. Sa nou pa vle tande a ke nou tande l. Ok? M pa konn voye kado, m gen level 33 sou sa, m gen level 35 sou lòt kont mwen an. M ap toujou rete Dadou. Ou konprann sa m di la? Nou ka pa respekte sa paske nou menm Ayisyen nou pa bay moun valè, nou pa bay moun enpòtans. Jan lòt nasyon bay tiktokè valè, bay tiktokè enpòtans, nou menm Ayisyen nou pa fè l konsa. Tan nou pou nou ba yo valè, nou rabese yo. Tan pou nou ba yo valè, nou denigre yo. Nou joure yo, nou di yo sa, sa nou vle. Lòt nasyon pa fè l konsa. Lòt nasyon pa fè l konsa. M ap toujou rete Dadou. Dadou la charmante. M ap toujou, m ap toujou rete Dadou. Mwen menm wi, m ap toujou rete Dadou. Sa ka rive nan TikTok. Sa ka rive nan TikTok, m pa resevwa kado nan men moun ankò, men sou paj 1 milyon, 1 milyon m genyen an, m ap toujou rete Dadou. Sa nou mèt pa vle l. Nou mèt pa vle tande l, mete l nan, mete l nan crâne nou. Anpil nan nou, m fè views ansanm a anvan nou. M fè vizibilite anvan nou sou TikTok. Ya. M sou TikTok anvan nou. Non m fè plis, m fè non m avan nou sou TikTok. Sa ka rive nou, nou desann mwen nan kado pou TikTok paske depi e kote k gen lajan Ayisyen mechan. Uhmm. Depi e kote w ap jwenn w ap resevwa lajan. Ayisyen mechan. Sa ka rive nan laj, nan live TikTok, nou desann mwen. Nou rabese m, nou fè m tout bagay. Men sou paj mwen, bon paj mwen, nou pap janm ka fè sa, m ap still rete Dadou. Al sou lòt paj mwen, w ap jwenn Dadou la charmante. Ya. W ap jwenn Dadou la charmante. Dadou 03. Ya, m ap still rete Dadou sa. Dadou sa ke lòt nasyon pale de li e pa sèl Ayisyen an m ap still rete. Nou pa konnen, men m ap still rete Dadou sa. Ok? L ap grave nan memwa nou, nou ka pa vle dakò. Paske nou menm Ayisyen se lè yon moun pa la. Kite m leve nan live la kounya la m sot tonbe. Nou tout nou pral poste. Oh tifi sa te konn fèm ri, tifi sa te sesi, tifi sa te sela, tifi sa te. Pandan se tan e nou menm ankò kap chèche detwi Dadou. Nou menm ankò kap chèche detwi m. Nou menm ankò kap chèche rabese m, kap chèche denigre m. Men sèl sa map di, nou te mèt fè sa nou vle. Sa ka rive, m pa live sou TikTok ankò, m pa tapote sou TikTok, men map still rete Dadou la charmante. Sou account mwen, yeah. Map still rete Dadou la charmante. Dadou anpil moun te renmen, anpil moun renmen, m pap di te renmen, anpil moun renmen. Anpil moun apresye akoz de video m. Anpil moun renmen m pou talan m, pou kapasite m, map still rete Dadou sa. Sèl Dadou sa nou pa ka nou pa ka retire l vre sou TikTok. Uhmm. Nou ka retire Dadou kap tapote a men nou pap ka retire Dadou. Dadou la charmante ki sou TikTok la. E pou paske wi. Gen bòs sou TikTok la, m respekte yo. Menm si nou pa nou pa nou pa menm jan ankò, m respekte yo, m tolere yo. Men m t ap kòmanse site non moun. M t ap site non moun. E m t ap fè nou tout al fè live. Uhmm. M t ap fè nou tout kòmanse fè live nan TikTok maten an. M t ap fè nou tout kòmanse fè live. M t ap site non nou, m t ap moutre mesaj. M t ap montre screenshot nou. M t ap ba nou tande voice. M toujou di yon moun sa. Lè yon moun voye yon bagay ban mwen, se poutèt sa m gen 3 telefòn. Lè w konsa w voye yon bagay pou mwen yon sèl fwa, pou m tande yon sèl fwa, m anrejistre l. Ok? Lè w panse w voye yon bagay pou m tande yon sèl fwa, m anrejistre l. M gen voice, m gen mesaj, m gen foto. Donk m gen imaj. Gen moun m pa vle sal. Nou mèt sal mwen, nou mèt chwazi sal mwen, denigre m, rabese m jan nou vle. Gen moun m pap janm sal. Gen moun m pap janm site non yo. Men m te ka kòmanse site non. M te ka kòmanse montre mesaj nou. Kòmanse montre screenshot nou. Gen anpil nan nou k ap pran pòz inosan nou, nou pa inosan vre. Lil thank you. Nou pa inosan vre. E lè yon moun pa fè nou, lè yon moun pa fè nou, pa chèche detwi.